Bienvenue sou chanèl Sisters in Christ. Bondye beni w, se Sister Sè Mat k ap pale avè w. Byen ke ou pa wè vizaj mwen, men m konnen ou konn vwa. Donk, nou di Bondye mèsi pou gras li e nou di Bondye mèsi pou ou menm tou k ap gade videyo sa. Se yon privilèj, se yon onè pou nou toujou pale de pawòl Bondye. Jodi a, nou ap pale e pataje vèsè sa avè w, ki se yon vèsè ki trè enpòtan pou nou menm ki enkyete nou, pou nou menm ki ap panse anpil, pou nou menm k ap strese anpil. Alò, se nan vèsè Matye 6 e vèsè 25 ki di konsa, Se poutèt sa, pa enkyete nou, pa bat kò nou pou sa nou bezwen manje, ni bwè, ni rad n ap met sou nou. Amèn. Bondye fè nou konprann ke nou pa bezwen enkyete nou. E se pa sèl vèsè sa a ki pale de enkyetid. Paske an jeneral, Bondye pa vle pitit li enkyete l. Bondye pa renmen lè n ap enkyete nou. Bondye pa vle pou n ap viv nan yon vi enkyetid. Alòske l konnen li menm li gen tout pouvwa, e l se papa nou, li gen tout otorite e tout bagay nan men l, li pa dakò pou n ap enkyete nou. Konnen gen de moman ou ka twouble, ou ka dekouraje, ou ka doute, ou ka di èske se yon madichon ki konsa, èske se fanmi m ki konsa, èske se mwen menm sèl ki, ou pa ka konprann. Men pa doute, pa enkyete w. Di Bondye mèsi nan tout bagay, epi fè Bondye konfyans. Paske Bondye vle fè w santi ke ou pi enpòtan. Ou menm lavi w pi enpòtan ke sa yo. E piske li fè w deja, li kreye w deja, l ap sèvi w bagay sa yo. Pa enkyete w, l ap ba w yo. Pa enkyete w, w ap jwenn tout sa w bezwen nan men Senyè a, lakay Senyè a gen tout bagay. Nou menm kretyen nou rich espirityèlman. E lè m di nou rich espirityèlman, nou rich. Nou rich anpil. Espirityèlman, ou ka deklare e ou resevwa sa w bezwen an. Ou deklare ou resevwa manje a, ou deklare ou resevwa rad la, e ou resevwa l vre. Senyè a kapab fè l. Pa enkyete. Kite sitiyasyon yo parèt jan yo parèt la, se volonte l ki vle l konsa. Men se pa bliye l bliye w, se pa vle l vle w ret nan grangou a, e pa dakò l dakò pou w soufri, non. Pafwa Bondye ap fè esperyans avè w pou l wè ki kote w ka rive avèk levanjil la. Ki kote w ka rive avèk non l nan bouch ou? Ki kote w ka rive pou w ap di wi, wi, se Letènèl ki è Dye? Wi, wi, Bondye m nan kapab. Wi, wi, Bondye m nan fidèl. Èske w pa pral dekouraje pou w chanje mo? Ou konprann? Donk, enkyetid la, li pa nan lavi yon kretyen. Alò, Bondye pale nan vèsè sa a pou l fè nou konnen, èske se pa li menm ki, e kòmsi Bondye ap eksplike nou la, e li menm ki kreye w. Ou pa bezwen enkyete w. Ou pa bezwen ap reflechi avèk anyen nan monn sa. Alò li di li pa vle nou enkyete nou pou manje, pou bwè, pou rad n ap met sou nou. E l menm mande kounye a, èske kò a pa pi enpòtan ke manje a? Mande kounye a, èske kò a pa pi enpòtan ke manje a? Èske kò nou pa pi enpòtan ke rad la? Se sa l di nan pawòl li. Sa vle di plis ke li menm li gentan ba w sa k pi enpòtan deja. Ou pa bezwen enkyete w. Li difisil pou w al nan yon pwogram ou dimwens nan yon maryaj pou yo ba w yon asyèt epi yo poko janm ka mennen manje a ba ou, m pa kwè. Depi yo gentan di w pran yon asyèt, kenbe asyèt la nan men w, se ke yo pral sèvi w manje. Depi yo di w kenbe yon goblè nan men w, se ke yo pral sèvi w bwason. Yo di w kenbe yon vè nan men w, se ke w pral bwè chanpay. N ap sèvi yon Bondye ki gen respè, ki gen lanmou. Si l kite de sitiyasyon. Pou gentan gen espirityalite a, espirityèl la, espirityalite a, koneksyon avèk le Sentespri, pou mande e kwè ke w resevwa l deja, pa gen anyen ke Senyè pa kapab fè, paske li fidèl. Mwen priye Bondye ke w kapab konprann vèsè sa. Matye 6 vèsè 25. Pou w kapab konprann ke w pa gen pou enkyete w pou manje, pou rad. Ou pa gen pou enkyete w pou yo. E l mande w èske manje a pi enpòtan ke kò a? Èske rad la pi enpòtan ke kò w? Non. Pa enkyete w pou yo. Chache Bondye pito. Chache manje pou nanm ou pito. Paske l di tout sa yo gen pou ale, men nanm ou, lè l gen manje, gen pwoblèm ke w gen, ou pa santi l. Paske li pi mal. Li pi mal lè w grangou nan nanm. Li pi mal lè w swaf nan nanm ke lè w swaf nan vant, ke lè w grangou nan vant. Se pawòl sa Senyè a te kite sou kè m pou ou. Ke Bondye beni w.